Granmoun sa, wè la. Granmoun sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Onè pa bò isit. Bagay la pral grav wi. Kiyès sa ka kraze vye bout pòt mwen la mezanmi oh! Sa ka fè zak non mezanmi. Se pa anyen non se Dolce wi. Dolce. Dolce sa Dolce wi ki vin soti la. Vini vini soti la. Wi janm gen konsa wi. Chak granmoun nan wi janm gen konsa. Kouman ye la konpè Dolce? Nou la wi jan granmoun nan eskize wi granmoun nan eskize eskize granmoun nan eskize. Mezanmi m pa wè kèk jou la non. Sèl avèk yon grenn alimèt m bezwen nan la. Ti grenn sèl avèk yon ti grenn alimèt ou bezwen. Alimèt m met sou moun ti dife la. Sa w di w bezwen la menm Dolce? Wi, yon ti grenn sèl wi. Yon ti grenn sèl m bezwen avèk yon ti grenn alimèt. Non, nou pa vle wè m, m pa vle wè nou menm. Ou vin de yon ti grenn sèl avèk yon ti grenn alimèt nan menm la pou ka al fè yon ti manje. Se sa granmoun, se sa. Pa sove m pase m bay fè yon ti manje. Yon ti grenn sèl avèk yon ti grenn alimèt ou bezwen. Se sa granmoun, se sa. Monchè Dolce, wè Dolce, malfektè w ye Dolce. De pitit mwen vle manje la ou vin mande m grenn sèl avèk alimèt. M konnen w, m konnen w wi. M konnen w abitye manje moun nan zòn nan Dolce. Ou pa ka manje pitit mwen tande. Ou pa ka manje pitit mwen tande. Mwen menm wi. Ti mafi antre anndan. Antre anndan ti mafi. Mwen menm wi. Mwen menm wi. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mezanmi. Mete w deyò lakay mwen tande. Malfektè. Mwen menm wi. M di w mete w deyò lakay mwen Dolce. Dolce. Mwen menm wi. Mwen menm wi. Wap vin mande m grenn sèl, alimèt. Nou pa gen pwoblèm tande Dolce. Mezanmi la men men mwen m ap bout ansanm avè nou, n ap jwenn ansanm avè nou. Pa gen pwoblèm. Ti mafi m dwe antre ti mafi. Ok, pa gen pwoblèm. Malfektè a la vin li pou l manje pitit mwen la mezanmi. Pa gen pwoblèm granmoun. Kase wap jwenn avè m tande. Tout sa Dolce. Pa gen pwoblèm. Malfektè nou ye. Mezanmi m konnen nou pa bon moun wi. Ras brizan. Aprè sa nou sa l fè avan yè. Mwen soti pou fè menm bagay ansanm avè l. Fout jwenn ansanm avè m nan zòn nan. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, sa l ye la? Ah ah.